Money, money, new bed, new stuff. Pa bliye save, like, follow pou ka toujou wè post mwen yo. Credit card. Anpil nan nou gen pwoblèm avèk credit card, se paske nou pa li fòm ke bank lan ban nou pou nou li a. Nou just kontante nou aksepte. Lè nou ap apply pou yon credit card, bank lan ba nou yon entèfas ki gen yon ansanm de fòm ki di kantite fi nou genyen pou nou peye chak mwa oubyen chak ane. Li di nou kantite to enterè. Epi tou li di nou konsa, si l ap ba nou 0% enterè pandan yon peryòd de tan. Anpil nou, nou just kontante nou pran kredi kat la, epi tou nou pa li dokiman bank lan ban nou an. E nan dokiman an, li di tout pwosesis ki genyen, si pou aksepte a si pou pa aksepte. Gen moun ki plenyen ke lè yo peye minimum balance lan, bank lan touche, lè bank lan ap remèt yo statement lan, bank lan touche yon kantite kòb, bagay so. Se paske bank lan li pa ba w 0% enterè lè w apply pou credit card sa pandan yon peryòd de tan. Li just tou chaje w enterè a depi lè w kòmanse itilize kat la. Yon fwa ke w pa peye tout balans ou genyen an, li touche enterè sa. So, sa pou nou fè, lè nou chita n ap apply pou yon credit card, pran tan nou, nou li. Si nou pa ka li l, fè yon moun ki pale anglè ede nou, oubyen al translate li sou ChatGPT oubyen Google Translate. Pa bliye save, like, follow pou ka toujou wè post mwen yo. Epi in God we trust.